Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, mwen salye nou, mwen salye nou. Ekout, ekout, nou vle reveye pèp la, trè klè. Tande byen, tande byen, tande byen. Yo vle bay depa Ariel. Tande byen sa m ap di nou an. Yo vle ke Ariel demisyone. Tande byen. Men, nou menm se pa depa Ariel ke nou mande. Nou pa mande depa Ariel. Nou mande yon sistèm ki sipoze kraze. E se lan sistèm nan nou prale. Depa Ariel pa konsène nou. Depa Ariel pou ranplase l pa yon lòt moun pa konsène nou. Nou di l, prezantman, nèg yo fèmen, nèg yo fèmen bò zòn Kafou, kote gen yon bagay ki ta pral rive, yo fèmen l jisko samdi. Pa gen pwoblèm, nou pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Nou pa lan depa Ariel, paske nèg yo, yo vle travay, yo mande pou ke Ariel kite. E pa Ariel ke nou menm nou vle kite. Nou di l klèman. Konte jou, konte segonn, konte minit. Nou pa pral nan depa Ariel. Nou di nèg yo klè an Ayiti. Sistèm sa se li k ap tonbe. Paske la entènasyonal la, yo chita pou ke Ariel demisyone. Nou pa bezwen sa nou menm. Mwen di nou l klè. Nou menm nou pa bezwen sa. Nou bezwen yon chanjman de sistèm. Nou bezwen ke sistèm sa li pa an Ayiti ankò kote yon ti gwoup moun ap deside pou nou. Jodi an èske nou konprann lè nou di nou ke nou bezwen nou, lè nou mande nou soti deyò anndan mouvman yo pou nou soti? Prezantman la Ariel konvoke pou ke yo ranplase Ariel. Nou pa nan ranplase Ariel avèk yo. Jodi an nou vle mete pye nou atè, pye nou sou sòl la pou nou di entènasyonal la pa pran desizyon pou nou ankò. Se yon kesyon de segonn k ap pale la. E se petèt sa ke mwen, mwen di popilasyon an, si ou menm ou pa vle yon bagay, ou p ap obteni l. Nou pa gen okenn entènasyonal nou vle pou ap pran desizyon pou nou. Nou di kite Ariel nou menm n ap mete l deyò. Menm lè w ap gade de kò polisye utag nèg yo mete pou pwoteje Ariel, pou pwoteje enstans yo, nou pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Paske o moman 2 bal pral pete nan mouda 2 polisye sa yo, nèg sa yo yo mete anndan peyi an, o moman ou tande baw nan dèyè yo, okenn moun p ap kapab rete sa k ap vini la. Mwen jis di nou yon sèl bagay, okenn moun p ap kapab rete chanjman sa k ap vini la. Nou pa vle pran okenn desizyon avèk yo ankò. Nou pa vle moun sa yo ankò pou deside pou nou ankò, nou di l klè. Ou wè ti grenn nèg ou wè y ap mete la yo, ti grenn polisye itag, yo di w si, woy! Aprè 2 grenn bal, 3 grenn bal, ou panse ke nèg sa yo pral kapab kanpe nan figi moun? Non! Nou di sèt fwa si, nou vle krase sistèm nan. Depi 1915 entènasyonal la, yo pran peyi an. Se yo k ap dirije, se yo k ap voye de kò de kò anndan peyi an, nou di non. Sèt fwa si, nou di popilasyon an, nou bezwen prezans nou. Lè w wè nou kanpe, nou poze yon aksyon, fòk nou moutre entènasyonal la, wè gen yon mouvman ki gen pou fèt la. Sa se dirèkteman a entènasyonal la pou nou di yo respekte Ayiti, respekte nou, paske se nou k bay endepandans, se nou k kanpe, jodi an travay k ap fèt lan, Travay k ap fèt la se yon travay pou ke lemond antye konstate e konprann chanjman ke pèp ayisyen pral mande a la, se pa yo menm k ap ban nou l, se nou k ap pran l. Se nou k ap pran l. Mentnan, kanpe pou m di nou pral chanje Ariel, chanje Ariel pou kisa? Retire Ariel mete ki moun la? Retire Ariel ranplase l pa kiyès la? Yon pil nèg la k anndan le ki kenbe enstitisyon nou yo. Kounye a la ou pral vin ban nou kiyès? André Michel? Ou pral vin ban nou André Michel poukwa? André Michel ki vòlè tout kòb lan BMPAD lan. André Michel ki pran BMPAD li lave BMPAD. Atan, ou pral vin ban nou André Michel? A, a, eskize wi, ata, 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 ata. Ou pral vin ban nou kiyès? Fritz Jean, Fritz Jean ki fin vòlè kòb sa yo avèk Joslèm Privè. Mentnan se Fritz Jean nou pral vin vann nou l menm jan nou te di ke se li menm ki reprezante prezidan Montana. Tout nèg sa yo nou konnen yo deja le pèp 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 la konnen yo deja. Grapyay sa yo nou di se lave n ap lave poubèl sa yo. Atan sa yo gen la a. Apa nèg yo gentan fristre, apa nèg yo gentan ap diw non ok depi dat Ariel te la se kounya yo wè pou yo chanjel pou nou, nou pa bezwen yo chanje Ariel, nou dil klè jou ap konte se yon kesyon de segonn, se yon kesyon de tan nou di noul men nèg yo yo menm akoz sa nou wè sa nou konn sak pase la banm di nou byen sak pase nou konn sa ki retarde batay sa nou konn sa ki ralantil pandan kèlke ti jou la se paske anndan sen nou Fè yon move bagay. Ok? Yo santi sa k ap vini an. Entèna, e n ap di avèk tout, tout nou menm k ap viv lan entènasyonal la, an nou kontinye revandike dwa nou. An nou kontinye kanpe anfas yo pou nou di yo nou pa, yo p ap dirije nou ankò. Se anndan sen nou, wi, ki fè w wè Ariel la ankò nan figi nou. Nou di l, nou wè kòmsi yo fè Itag kòmsi pou pwoteje. Pwoteje kwa? Itag se yon direksyon anndan enstans lapolis la ki kisa? Ki tanporè. Nou konnen Frantz Elbé yo li menm li gen konpani. Imajine nou, imajine nou kòman nèg yo jwe avèk nou. Imajine nou, nèg yo fè yon kò polis ki rele Itag. Al tape Itag pou nou kapab wè. W ap wè tout nèg yo zye yo bouche. Youn ou pa ka wè zye yo. Ou konnen ke Frantz Elbé li menm, fatra sa, avadra sa, li gen yon konpani sekirite an Ayiti. Kounye a l pran tout nèg ki nan konpani sekirite l la, li vin rantre l anndan yon enstans lapolis pou l fè Itag. Avèk menm nèg ki nan Fantom, ki te nan Fantom 509 yo. Yo vin konpoze Itag. Yo ba yo gwo zam lou anndan peyi an pou vin kanpe, pou al fè aksyon. E w ap gade, w ap gade tout cha blende yo, nèg yo se moun sa yo yo ba yo l. Avèk konpani sekirite l la, li pran l lage lan figi pèp la la, ki vin konpoze Itag anndan peyi an. Kounye a la, l tèlman konnen konpani sekirite l la, nèg sa yo ki ladan l lan yo, yo pa gen tit vre. Se pa de polisye, yo di w Itag la tanporè. Itab la, Itag la tanporè, li pa la pou lontan. Sa vle di yon nèg tonbe, Itag tou tonbe tou. Nan nèg kouri dèyè yo, Itag tou tonbe tou. Se la pou nou moutre nou, si nou menm pèp ayisyen an, nou menm k ap viv lan entènasyonal la, nou pa kanpe. Nou pa t kanpe nan batay sa. Ou wè kòman nèg yo t ap pase nou nan farin? Kounye a nou t ap toujou priye Bondye, o Papa m ki nan syèl la, ede m sove Ayiti, pandan ke malfwa sa yo, fatra sa yo, yo p ap fè peyi. Nèg yo pap fè peyi. Nèg yo pran yon pil vagabon nan se ki nan sekirite Frantz Elbé, yo vin fè yon kò rantre l anndan enstans lapolis la, yo di w kò sa li tanporè wi silvouplè, li pa la pou lontan non. Sa vle di dèk nou fout yo kèl sou kèlke souflèt nan figi yo, nan lve yo, itag la tou tonbe tou. Nou èske nou wè sa nèg yo fè peyi an? Nou konprann sa nèg yo fè peyi an? M pa konn si nou konprann. Se la ke mwen menm m ap di nou an nou rantre lan reyalite an. An nou rantre lan reyalite. Èske gen yon kò de polis ki kapab, ki kapab, tande byen, èske gen yon kò de polis ki kapab tanporè? Non, sa pa janm fèt. Yon kò de polis rete yon kò de polis. Men kòm se, nou konnen fòk li vin fè kòb li. E la m ap di nou ouvri zye nou. An nou pa rete kòm dè zegare ankò. Ouvri zye nou. Nèg yo pran peyi a pou byen manman yo, pou byen papa yo, yo fè sa yo vle ladan l. Pandan ke anndan enstans lan, èske Frantz Elbé gen dwa? Ki konstitisyon ki pèmèt ke Frantz Elbé avèk de, bon, avèk pòt pawòl lapolis la ki vin fè makak nan figi moun, pòt pawòl lapolis la ki vin prezante nou ITAG. Li tanporè. Èske gen anndan konstitisyon an, yo ba yo dwa pou yo fòme yon kò pandan ke se yon gwoup nèg ki te la pou 4 mwa? Men nou menm, nou rete, sa pa deranje nou, sa pa ban nou okenn pwoblèm. Jodi an m vle ke nou konprann poukisa ke n ap batay la. Pou nou di nèg yo nou konprann jwèt ke yo t ap jwe depi byen lontan ke y ap remèt ameriken, y ap remèt Kanada peyi an. Sèt fwa si nou di nou kanpe djanm, n ap goumen avèk nèg yo, nou p ap kite entènasyonal la vin chanje Ariel pou nou. Wo, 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 no, no, no! Vin chanje Ariel. Nou pa bezwen, se tout sa nèt nou vle jete. Paske banm di nou, nimewo 1, nimewo 1, yon bagay ke nou sipoze konprann. Poukisa nou di den fòk nou jete tout nèg sa yo pou nou rekòmanse avèk peyi an. Se la premyè fwa nou jwenn yon peyi vyèj. Okenn enstans, pa bliye lapolis pa ka politize, Lame pa ka politize. BSAP pa ka politize. Men enstans nou yo se de gwoup ki politize. Se la premyè fwa nou jwenn yon enstans ki pa politi, yon peyi, tout enstans ki ladan l yo ilegal. Pa gen youn ki an fonksyon. Tout sa yo se Bondye wi. Se premye peyi kote ke pa gen okenn enstans, ni depite, ni senatè, ni jij, ni tout, tout jij yo pa an fonksyon non. Tout jij yo la. An avril la, tout jij yo sipoze chanje wi. Jij ki la yo, Ariel Henry pa gen dwa pou l met jij non anndan enstans lan. Paske Ariel Henry pa prezidan. Ariel Henry, li pa gen okenn dwa pou l ranplase jij non anndan peyi an. Jodi an m vle ke nou tout nou ouvri zye nou pou nou konprann nan ki batay ke nou rantre la e ki kote ke nou prale la e osi poukisa nou di nou nou pa sipoze aksepte okenn desizyon moun sa yo. Okenn enstans anndan peyi a pa legal. Tout akò ki sinye sou tout nèg ki pase kòm nèg tranzisyon anndan peyi an, e se sa ke oligat la yo renmen. Men bay koudeta, fè tranzisyon, nèg ki nan tranzisyon yo vin sinye kontra pou yo, pandan ke la konstitisyon ayisyèn pa pèmèt okenn nèg. Menm tranzisyon an yo pa pèmèt. Yo di w si yon prezidan mouri aprè 4 an, Moun k ap ranplase l lan, ebyen l gen 4 mwa pou l pase maksimòm. Li gen 90 jou jiska 4 mwa pou l pase maksimòm, maksimòm wi, anndan kote ke li a pou l me, epi fòk li swiv tout sa ke prezidan t ap fè. Li pa ka vin kontrekare tout desizyon prezidan ki eli par le pèp lan. Jodi a m vle w konprann, yon nèg k ap vin di w Ariel Henry pral chanje, yo pral mete yon lòt pou nou, Di yo manti. Nou menm se pa sa nou vle. Kèlkeswa sa k fèt la, se chavire n ap chavire yo. E nou di w se yon kesyon de tan, medam, mesye. Konte jou m di nou. Konte jou, paske nou di nou p ap kite Ayiti retounen ankò anba blan yo. E depi 1915, wi, èske nou konn sa? Depi 1915, aprè nou fin ouvè, aprè nou fin mete baton sou Lafrans, sou Fransè yo, epi aprè sa yo vin aranje yo, depi 1915, Ameriken rantre l pran sòl ayisyèn nan, wi. Ameriken rantre l pran sòl Ayiti an wi, epi se yo k ap chanje, se yo k ap mete, se yo k ap deside. Mentnan, depi 1915, nou nan ki ane la? 2024, gade peyi a pou wè. Epi akò ki te sinye avèk yo an, se te yon akò de 15 an. Akò ki te sinye avèk yo an, akò a t ap, li fini depi lontan, e se toujou sou menm akò sa. Depi 1915 a 1934, ok, yo bani tout akò avèk yo. Yo pran, yo rantre an 1915, an 1934 pa gen okenn akò ankò avèk Etazini. Men yo kenbe menm akò 1930, ki fini an 1934 la. Imajine w, li ta fini an 1930, men yo di y ap bay 3, 4 an pou yo kapab elimine l konplètman. Men kisa ki fèt? Enben se sa l ye wi. Se sou menm akò 1915 lan wi, yo still kenbe, y ap fè presyon. Se poutèt sa se moun ki fè krim anndan peyi an, yo mete nan tèt peyi an, pou ke yo menm yo genyen kontwòl yo. Jodi an mwen kwè ke li nesesè ke pèp ayisyen, lan soufrans ke nou aksepte rantre tèt nou an, lè a rive. Moman rive pou nou tout mete men ansanm, tèt ansanm pou nou di sètase. Mali fè l, Boukina Faso fè l, Nijè fè l, nou ka fè l tou. Tout peyi sa yo konte sou sa ke nou te fè pou yo kapab rive a fè l mentnan. E se petèt sa ke nou di, Retraktasyon an pral fè anpil nèg mal nan entènasyonal la. L ap fè Kanada mal, l ap fè Etazini mal, l ap fè Lafrans mal, l ap fè tout enstans etranje ki te sinye akò avèk nèg kòm Ariel yo, pase de nèg kòm Ariel. Ok, Martelly te sinye de gwo akò ak Clinton. Èske akò ke Martelly te sinye ak Clinton nan, èske akò sa li o pwofi pèp lan? La fòk nou jije l. Fòk gen de jij ki al wè akò sa yo. Paske Ayiti se yon peyi lib li ye. Se yon peyi ki pran endepandans li ki pa ret a moun. Mentnan n ap pale de yon retraktasyon. Yon retraktasyon kote ki pral jije akò ke prezidan yo te sinye avèk Ayiti yo. Èske akò sa yo, yo gen fon? Kisa yo pote pou nasyon an? Kisa yo pote pou peyi an? Èske, mentnan, si kounye a nou gen yon akò ansanm avèk ou, li pa pote anyen pou pèp la, anyen pou peyi an, li pa ka yon akò. Paske tout akò ki fèt, se nasyon an ki pou manje avan. Se nasyon an ki pou gen plis avan. Nou pa ka fè yon akò zanmitay. E se la ke nèg yo konnen, ebyen, tout byen ke yo gen an Ayiti yo, yo an je nan moman. Paske nenpòt prezidan, nenpòt enstans ki vin gouvène Ayiti, ki vin jere peyi a la, tout akò yo, tout nèt, y ap fèmen. Pa gen okenn kòb k ap sòti Ayiti pou al aletranje. Pa gen okenn papye ki fèt ki legal. Paske selon la konstitisyon Jean Jacques Dessalines te fè pou nou an, li pa pèmèt ke nèg sa yo gen richès an Ayiti. Li pa pèmèt menm nèg sa yo gen kay pou yo lwe bay Ayisyen an Ayiti. Li pa pèmèt ke nèg sa yo ta menm fouti vin fè gwo biznis yo an Ayiti konsa. Li pa pèmèt ke nèg sa yo gen 2 kay an Ayiti. Medam, mesye, reveye nou ok. Se gwo, gwo, gwo travay ki pral fèt la wi. Se petèt sa ke nèg yo vle fè tout pou yo kapab ankò stil kolonize nou mantalman. Jodi a tout ti grapyay bagay ke nou wè y ap fè a yo la. Tout bagay sa yo, fò nou fè trè trè atansyon. Sa se gwo, gwo, imajine w, gon bagay la k ap mal sone nan zòrèy nou. Ilavach. Li remèt a yon gwo famiy anndan peyi a pou 99 an renouvlab. Nèg sa yo siyen dè akò anndan peyi a ke w pa ka vire yo pou w gade yo. Se dè akò chak nèg ki parèt anndan peyi a yo di w vini, vini, vin moute Ozetazini. Vin jwenn nou! Ou pa pral revandike anyen. W ap jis anndan peyi a, nou menm n ap di w sa k ap fèt, sa w ap fè. Se sa sèlman. Se petèt sa ke nou bezwen chanbarde, nou di nèg yo, menm lè yo vle anlve Ariel, nou pa gen okenn pwoblèm pou yo anlve Ariel, paske nou pa rekonèt Ariel, e menm moun yo pral mete a nou pa rekonèt yo. Jodi an la, gwo meeting ap fèt, bon de tout fason m voye l ban nou wè tou, nou kapab gade sou Facebook lan la, nou kapab gade, ebyen kote ke yo chita, y ap pale, yo vle retire Ariel. Nou pa vle desizyon nèg yo ankò. Yo mande pou ke Ariel libere pye l. Nou pa vle sa yo ankò. Nou pap kite nèg yo vin met moun pou nou. Men kisa w kisa w kisa w kisa w panse ki fè yo menm yo konvoke Ariel pou yo chita avèk Ariel pou yo di Ariel fò l ale? Se paske ou menm w ap bay presyon. Se paske mwen menm m ap bay presyon. Se paske ou menm ou di fòk sa chanje. Se paske chak grenn nou menm la nou di fòk sa chanje. Jodi an nou di yo, se pa yon pwoblèm pou nou anlve Ariel. Nou pa gen okenn pwoblèm pou nou anlve Ariel. Men! Desizyon sa l ap yon desizyon pèp. Anlve Ariel, e pa li non ki enterese nou, se chanbarde enstans sa yo, paske nou p ap rantre anba jiridiksyon entènasyonal ankò. Nou p ap rantre anba nèg sa yo ankò. Se petèt sa ke nou di ou menm k ap gade m la, ou gen dwa pa konprann sa m ap di a, men w ap fini pa konprann li an 2072, si w pa gentan mouri. Paske jodi an nou di, nou granmoun lakay nou, Entènasyonal la pa wè oken dwa pran dè desizyon pou nou. Mwen ta renmen ke nou menm ki gen, ki la, m konnen gen anpil gwo moun ki la pou yo, depi yo pale fransè, depi yo, yo zanmi avèk yon blan, se gwo moun yo ye, yo, bon, yo pa ka kamarad ayisyen ankò. M ap di nou, kominike avèk le premye minis di Kanada, mande premye minis di Kanada, èske, èske yo bay dwa a yon anbasadè pou l pale nan dosye politik entèn yon peyi? Le premye minis du Canada l ap di w non, sa pa egziste. Oken, okenn anbasadè pa gen okenn dwa pou l rantre nan politik entèn yon lòt peyi. Tande byen wi. Sa se tès nou fè wi. Èske anbasad, anbasadè Kanada yo pa antre bouch yo nan politik lakay nou? Wi. Paske ou menm, ou toujou ap di, ah peyi a pa bon, peyi a fini, ah men non mwen menm Ayiti fini, oh mwen menm kilè m ap, kilè m pral lakay mwen. Nou pa revandike dwa nou. Nou pa kanpe pou nou batay pou peyi nou. Nou toujou rete n ap fè makak, peyi a pa bon, peyi a fini. Non, epi w di ou menm mantal ou fini. Ou menm mantal ou pa bon. E pa peyi a k pa bon. Pa di kisa Ayiti ka fè pou ou. Di ou menm kisa w ka fè pou w retire Ayiti anba grif vagabon loksidan yo. Pa di kisa Ayiti ka fè pou ou. Ayiti fè w deja. Mentnan, se kòm manman w fin fè w, kounye a w ap mande Bondye kilè pou manman w, oh, fòk manman w al travay pou l ba w manje. Non! Anlve sa lan sèvo nou. Jodi an mwen vle ke nou konprann. Pa vin di nou Ayiti pa bon. Pa vin di nou Ayiti se bandi ki ladan l. An nou ini tèt nou ansanm pou nou batay, pou nou pran enstans nou, pou nou moutre bandi yo, nou di bandi yo mesye, nou gen chans ankò pou nou kapab viv ankò. Men, nou pa vle, nou vle tout nèg remèt zam. Jodi a ki fè sa fè w wè tout bandi ap kale kò yo, yo tout jèn yo ap kale kò yo, paske poko janm gen moun ki di mesye, ase. Nou kapab retounen ankò lan sosyete a. Nou konn kiyès ki ban nou zam yo. Moun ki ban nou zam yo, y ap arete. O moman ke w gentan arete yon grenn, ou arete 2 grenn nèg ki bay zam, nèg ki t ap kòmande zam, bandi yo pral pran konsyans wi. Jèn sa yo ki anndan peyi a ki gen zam lan men yo a, otomatikman, se paske poko janm gen aksyon ki poze wi. Ma, guys, mwen garanti nou, yon sèl bagay. M p ap di twòp bagay. Mwen ta renmen ke moun ki di ke se entèlektyèl ke yo ye, paske m konnen gen yon fatra sou rezo a la, yon vagabon sou rezo a la, ki toujou bèl kostime l, bagay, se gwo bagay li ye. M ta renmen yo al mande le gouvernement du Canada, le premier ministre du Canada, èske Kanada bay dwa a yon politisyen kanadyen, yon diplomat kanadyen, yon anbasadè kanadyen gen dwa pou l rantre lan dosye politik an Ayiti? Li pa gen dwa di wi. E l pa ka di wi. Yo pa gen dwa a sa. Men, gen yon kò visye ki egziste, ke Bill Clinton mete sou pye. Se petèt sa ke gouvèneman Ayiti retwouve l Washington. Yo di w gouvèneman Ayiti pou yo pran yon desizyon fòk ke Depateman Deta pale. Depi Depateman Deta pale ou anbasad pale, se amèn. Se sèl peyi. Se Depateman Deta, anbasad. E la nou menm nou di nou vle korije Depateman Deta sa. 2024 la se yon 2024 pou nou korije anbasadè sa yo. 2024 sa se yon 2024 pou nou di nèg yo oke. Vin korije l menm jan, vin di nou kisa pou nou fè menm jan nou konn di la a lòt yo. Se poutèt sa ke nou di w jodi an, nou gen yon gwo gwo batay pou nou fè, yon gwo chanjman pou nou fè, ke w vle l, ke w pa vle l, li pa ka fèt, li pa ka pa fèt. Jodi an, nou vle moun ki konprann reyalite Ayiti a, moun ki vle yon lòt Ayiti an, se sa ke nou mansyone nou. Chanje Ariel poukisa? Kominike gwo kominike Ariel sipoze ale ok Ariel vin chita paske nou mandew depa fok nou kalkile wè kiyes ki pral ranplasew Ariel ou pap kapab la ankò ou mèt pwogramew hein men non men non paske pa gen anyen ka rete chanbardema sa desizyon entènasyonal la pou konvoke Ariel pou di Ariel fok li kite an. Se yon kesyon de moman, medam, mesye. Nou di nou pap pran desizyon entènasyonal ankò, se petèt sa nou mande kolaborasyon tout Ayisyen, tout Ayisyèn. M kwè ke nou tout ta renmen wè ke nou gen yon peyi kòm Kanada, yon peyi kòm Etazini, yon peyi kòm otre peyi, kote ke nou kapab viv mye, byen. Ayiti sipoze yon fòs lan mond lan. Kote ke nou pap menm bezwen zam pou moun ta sekirize peyi an. Nou se manman lalibète, peyi de pè. Se nou fè yo menm yo gen lapè. Nou pa ta sipoze ap goumen avèk zam. Nou ta sipoze la lan mond lan, nenpòt kote ki gen yon pwoblèm se nou yo rele. Paske se nou k papa lalibète. Se nou k bay lapè. Men jodi a gen yon gwoup nèg ki deside vle batay. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Kòman pou m fè se mwen ki papa lalibète kounye a m ap batay pou nou menm pou nou ban m libète. E se nou. Blan yo tèlman rasis, yo tèlman pa vle, depi lè nou te fin souflete yo, koupe kou yo, rache yo, manje yo, yo di fòk yo menm yo fè tout sa yo vle pou yo fè, pou yo pa janm kite nou mete tèt nou ansanm. Fòk yo divize nou. Yo rantre relijyon an Ayiti. Yo fè katolik divize avèk pwotestan. Yo fè pwotestan divize avèk tout enstans ki genyen anndan legliz lan. Yo fè vodouyizan divize. Nou tout vin tounen yon pèp ki divize. Men pandan ke lakay pa yo, w ap wè tout moun sa yo, yo chita sou menm chèz. Tout moun sa yo, y ap pale w de peyi. Yo pran pastè nou yo, yo di w pastè pa sipoze nan politik. Men lè w ap gade Joe Biden, lè w ap gade Donald Trump, depi w wè yo pral prezante yo nan eleksyon, ki bò yo premye ale? Nan legliz. E pastè sa yo, yo pa lan, e pa nan politik yo pral rantre. Lè w wè moun sa yo rantre, yo di w nou bezwen w. Sa l ye? E pa yon politisyen l ye? Lè l vin di w nou bezwen w, nou bezwen pèp ou a pou vote pou nou, kisa l fè la a? Se pa anndan politik la li rantre la? Ou pa rantre nan politik, kounye a w pral vin di moun yo, ekout, bon, nou mèt vote misye, vote misye, misye di l ap ban nou sa. Tout sa yo se de la politique. Jodi a se sèl nou menm yo divize konplètman. Se petèt sa nou mande popilasyon ayisyèn nan nou vin di nou. Ariel konvoke, al chita pou yo di Ariel ou sipoze demisyone. Pa gen wout pa bwa. Mentnan, se petèt sa yo pa sanksyone André Michel. Pase André Michel ap fè yon bèl travay pou yo. André Michel ap fè yon bèl travay pou loksidan. Pwen de trèt. André Michel se yon nèg pou nou ta mete sou plas piblik pou nou bat li a kout frèt, kout sentiwon, kout manchèt. André Michel parèt klè nan figi nou. Se tchoul blan li ye. Jodi a zye nou kale, nou konprann, nou wè reyalite a. Nou gen de nèg la, lè n ap pran yo, se pa bat n ap bat yo sèlman. Lè n ap pran yo, se pa koupe n ap, e pa bal non. Nou pa sipoze bat nèg sa yo, nou pa sipoze koupe yo, tranche kou yo. Non! Se de nèg pou w mete nan yon ti kwen, ou mete agran, ou mete foumi. Epi w mare de men yo, de pye yo, ou retire rad sou yo. Ou fè yo santi mal ke yo fè nou an. Ou fè yo santi doulè ke yo bay Ayiti an. Ou pa tchwe yo tout swit non. Ou pa tchwe yo tout swit. Gen de nèg la anndan peyi Dayiti, ou pa tchwe yo tout swit. Ou wè André Michel? M ap jis pale pou André Michel. M pa pale pou Don Kato, pou lòt nèg yo. Gen de nèg ki kapab retounen nan sosyete an. Ou wè André Michel? Se yon nèg ke mwen menm mwen priye pou pi move bagay ki pou rive l nan mond lan. Se sou André Michel an Ayiti. Ou wè Ariel Henry? Sa ke m mande pou André Michel, m pa menm mande l pou Ariel Henry. Paske se yon moun ki prèske mouri, li pa rete anpil tan pou l viv. Li di kite mele m. Èske m rete 3 zan ankò pou m viv? Non. M rete 4 an ankò pou m viv? Non. M pa kwè sa. Sa vle di se yon moun ki di li bay vi l pou l kraze Ayiti pou entènasyonal la kapab pran peyi an. Li remèt vi l paske li tchwe yon prezidan, li pa vle al nan prizon. Men André Michel la! André Michel se youn nan òm. Nou pa vle ke pou André Michel mouri pa bal. Non! Nou pa vle pou André Michel pou yo koupe kou l. Non! André Michel se yon nèg pou nou mare men l, mare pye l, mete siwo sou li, mete l nan yon chanm, mete foumi tout sa ki ka mòde l, tout sa ki ka fè l mal, tout sa ka. Ayayay! André Michel tèlman fè nou soufri. André Michel tèlman kòmsi detwi nasyon nou an. Medam, mesye, e pa di nou, lè gen de moun ki ap di, oh, fòk nou pa fè mal pou mal. Medam, mesye, André Michel se pa mal sèlman l merite. Jan w wè l kanpe pou entènasyonal la, jan w wè l kanpe pou l vann peyi an, jan w wè l kanpe li di li ap batay kont nou an, li pa vle chanjman fèt lan, ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Paske se poutèt sa nou ta renmen pran André Michel tou vivan. Ou wè? Ou wè sa? Paske André Michel se yon moun nou pa vle l mouri. Nou tou di nou l klè. Nou pa vle André Michel mouri. Sèlman André Michel nou tou di w sa papa piga w al tchwe tèt ou non. Piga w al tchwe tèt ou non. O moman pou w tande brrr pou w tchwe tèt ou non piti. Se youn nan nèg ki pou pase plis mizè an Ayiti. Peryòd. Sa nou garanti w li. André Michel se youn nan vagabon ke peyi Dayiti bay ki pou soufri nan dènye degre ki egziste. Pou l rekonèt la, di sa ke l fè nasyon an, sa ke l fè peyi an. Pa bliye, kisa Jean Jacques Dessalines di w? Pwen de trèt, pa janm kite yon moun retounen nou anba blan. Jodi an, nou di blan, poze w, poze w. Ravay k ap vin la a, 2024 sa nou pap kapab kore l. E se petèt sa nou di w, wè André Michel, si nou te vle pran André Michel, nou te pran l lontan. Nou wè André Michel deja. Menm lè André Michel avèk 2 machin, konbyen machin ki gen la, nou pat ka bloke machin André Michel nan wout la. Non, nou vle André Michel tou vivan. Pou nou kapab bay André Michel lamen, kòman w ye piti? Salut! Paske sa yo, fòk gen de bagay yon moun fè sou tè a, gen de bagay yon moun fè yon nasyon sou tè a, fòk li peye l sou tè a. Malè a yon moun ki pèdi yon grenn zam nan kò André Michel. Malè a yon moun ki pèdi yon kout manchèt nan kò André Michel. Silvouplè atansyon. Men nou jis di w, chanjman pa ka pa fèt. Kounye a nèg yo mande pou Ariel ale. Non, se chanbademan nou vle. Paske nou pap kite nèg yo vin repwodui sistèm nan la ankò. Se nou k pou gen kontwòl sistèm nan. Se Ayisyen k pou gen kontwòl sistèm nan. Èske nou imajine nou? Se vre ke lè Boulos ap fè tout, lè Nenel, lè Dimitri Vorbe, y ap fè tout, Cherif Abdallah, Bidjo, y ap fè tout. Paske tout sa k lan men yo an, yo konnen l pa pou yo. Yo konnen tout pral retounen pou Leta. Vrè Leta a wi. O moman jijman, tout sa nèg sa yo, nèg sa yo se kite yo pral kite peyi an. M di nou l klè, nèg sa yo se kite yo pral oblije kite peyi an. E pral gon sekirite kote ke nèg sa yo. Nou pa bezwen di twòp bagay. Men nou jis di nou, ekri sa, retraktasyon. Retrakte depi. Kiyès ki te ba w l? Ki bò w jwenn li? E se poutèt sa ke nou gen 10 depateman, onzyèm depateman ki la pral ede 10 depateman pou nou kapab jwenn yon solisyon reyèl, chanjman total, eksperyans nou menm lan entènasyonal lan e osi Ayiti. E poutèt sa ke nou di Ayiti dyaspora ini, paske tout peyi ki gen yon chanjman, se pa rapò a lè dyaspora a letranje ki mete tèt yo avèk sa k lan peyi an, ki pèmèt ke yo jwenn yon solisyon reyèl, ebyen yo vin aprann lan peyi etranje pou y al ede lakay yo. Se petèt sa nou di Ayiti dyaspora ini pou yon bi byen detèmine pou ede chanjman peyi Dayiti an. E nou garanti nou, apa kounye a se nèg yo pè, Apa kounye a se nèg yo pè? Tigwav la a jodi an la a. E pa de bagay ki boule. Men pa gen anyen ki di non. Nèg yo menm yo te. Nou pap di tèlman bagay. Nou pap di tèlman bagay. Men nou jis di yon sèl bagay guys. Rete tann revolisyon an. Yo mande Ariel pou l kite. Yo nan rankont avèk Ariel pou Ariel kite. Se ti retisans k ap fèt, men nou menm nou di nou pa lan kite Ariel la. E nou menm nou vote pou yon chanbardeman. E se poutèt sa ke w ap gade, yon lòt bagay ke w ap gade. Wè sou rezo an, Bondye ap pèmèt pou wè tout nèg ki di w y ap fè peyi yo, y ap batay pou peyi yo, Bondye ap pèmèt pou wè anba tout, kòman anba yo sal. Nèg yo ki p ap pale menm lang avèk ou an. Gade byen pou wè nèg ki te manje Jovenel yo pou nou wè yon bagay. Nèg ki te aranje yo pou yo tchwe prezidan Jovenel la. Menm menm nèg sa yo wap wè yo yo menm tou. Paske Guy Philippe te di mwen menm sim te la Jovenel pa tap mouri konsa. Wap wè se menm nèg sa yo ki sou rezo a ki vle manje Guy Philippe. Paske fòk nou wè ki nèg kap fè travay peyi vre. Gon pil fatra sou rezo a, enbesil sou rezo a, grapyay sou rezo a, fòk nou gade yo. Yo pap pale menm langaj avèk ou. Pandan ke ou menm ou di fòk gon revolisyon, wap wè yap di w moun sa pa bon. Wap wè yap di w lòt moun sa pa bon. Men moun yo yo di w ki pa bon an, se moun sa kap pale menm langaj avèk ou. Se moun sa kap di fòk peyi a chanje. Se moun sa kap di nèg sa yo pa gen dwa la. Men paske yo menm yap di w non, yap mete tout bouch yo sou moun sa, paske moun sa ap pale menm langaj avèk ou. Paske si nou menm nal kraze ekip pa yo an, yo pap touche ankò. Sa yo te pwomèt yo an, yo pap jwenn li ankò. Sa yo te pwomèt li an, yo an, pou yo fè sal djòb la lan entènasyonal la, yo pap pwomèt li ankò. Jodi an, m sonje kòman nèg sa yo te pran do komisè Muscadin pou yo te kraze l. W ap vin gade se kounye a komisè Muscadin avèk rezistans ke l fè, nèg yo vin rekonèt ke komisè Muscadin bon. E menm jan tou lè yo te leve pou yo te manje komisè Muscadin an. E menm gwoup sa yo ankò wi. Yo toujou la. Depi w ap fè bon bagay se yo se yo k vle detwi w. Mentnan yo vin wè ke avèk rezistans komisè Muscadin, yo vin kanpe bò kot komisè Muscadin. Enben se menm jan tou avèk batay ke n ap fè la nan entènasyonal la, pil grapyay, restavèk, ti sousou, souflantyou, ravèt a motè, zandodis a pedal, kamyonèt sanfwen sa yo, nou di yo se ra se ta se tèmine rèn yo gen pou yo fini tou sou rezo an. Pase nou vle ke pèp la wè anba yo. W ap wè, yo p ap pale w de bòs yo, yo p ap janm rantre de bòs yo, men w ap gade yon sèl kou, w ap gade lang ke w vle tande an, lang ke w vle pale a, moun ki di w an nou goumen an, w ap wè se yo k ap kont moun sa, paske yo renmen jan sistèm nan ye an. Paske jan sistèm nan ye a, yo moutre w ke y ap batay pou ou, pandan ke yo di w y ap pwoteje w, men se pete y ap pete zye w, ouvri zye nou. Men m konnen ke Bondye ap toujou mete yon direksyon pou nou kapab wè kòman fatra enbesil sa yo ye. Jodi a la n ap wè l, nou tout pa di nou vle ke Nou vle Guy Philippe poul fè batay la pou nou, wap gade fatra sa yo, wap distenge enbesil sa yo sou rezo an, yap wap e Guy Philippe yap tchwe. Pandan ke pa gen lòt moun ki di menm pawòl avèk Guy an pou nou. Pandan ke nou tout di fòk gen chanjman, nou vle chanjman, wap wè yo menm yap kraze Guy, epi yo pa menm gen chanjman pa yo a non. Yo pa vini avèk chanjman pou ou non yo menm. Yap kraze moun kap pale menm langaj avèk ou an, men yo pap kanpe pou yo di w men ki moun nou menm nou di. Yo di w yap ede peyi. Malkadi yo, enbesil yo, y ap ede peyi? Byen si ke y ap ede peyi. Paske yo pran nou pou dè zegare, pandan ke y ap fè kòb yo sou do nou, y ap di nou sa nou vle tande. Jodi a la, èske se nèg a sapat la yo, pou yo kanpe pou yo di w, a! Nou pran 2 nèg a sapat la! Nou pran 3 nèg a sapat la! E 2 nèg a sapat yo k jwenn zam? E nèg a sapat yo k gen zam? E nèg a sapat yo k al achte zam nan? E nèg a sapat yo ki al achte minisyon an? Medam, mesye, reveye nou. Reveye nou, ouvri zye nou pou nou wè ènmi yo, paske Bondye ap mete yo devan des obstak pou ou menm pou louvri zye w. Bondye ap fè w wè kiyès ki bon pou ou, yo menm li pap bon pou yo. Men Bondye ap pèmèt pou w kapab konprann vagabon sal sa yo. W ap wè se menm gwoup ki te tchwe Jovenel lan, se menm gwoup sa yo k ap di w Guy Philippe pa bon, Guy Philippe si. Men pa kont, yo pap di w ke ok aprè Guy Philippe, ok Guy Philippe pa bon, men kiyès ki kapab vin sove peyi an? Non, yo pap di l non. Paske jan peyi a ye a l bon pou yo, l bon pou madanm yo, l bon pou pitit yo. Yo la pou yo detwi chak moun ki vle pale pou ou, men yo pap ba w yon lòt altènativ. Yo pap ba ou l. Yo pap ba ou l. Men y ap toujou la pou di w, o yo pran 2 bandi, yo pran 3 bandi, medam mesye, men tèl bandi. Vakabon sal sa yo, yo pi zanmi bandi ke nou. Tande byen. Malkadi enbesil sa yo, yo pi bon zanmi bandi ke nou. Jèn sa yo yo di w ki a sapat la, y ap di w, oke, bandi an te nan tèl ri. A tèl è, nan konbyen segonn, men kote ke l te vire, li vire adwat, li vire agoch, li kanpe nan mitan, li fè yon fren. E kòmsi yo te la. Men sa pran yon lòt bandi pou di w sa yo. M pa kwè ou mete yon kamera sou bandi sa pou w wè l. Jodi an m vle ke pou nou konprann sa ke nèg yo ap fè sou rezo an. Menm yo menm ankò, y ap finansye bandi yo, menm yo menm ankò, yo gen pwòp bandi yo nan men yo ki pou ba yo enfòmasyon tout sa k ap pase, lè l pase, jou l pase, moman l pase an. Aprè sa pou yo parèt pou yo di w y ap ede w nan peyi an. E menm yo menm y ap peye wi. Menm yo menm y ap peye wi. Se paske ou menm, sikolojikman, mantalman, yo tèlman jwe nan tèt ou, yo tèlman ba w sansasyon, ou pa konprann reyalite an. Ou pa konprann reyalite an. Paske ou kite yo rantre nan sèvo w. E yo rantre wi. Yo bouke rantre. Men ou menm w ap di, oh, moun sa ap ede peyi a vre. Oh, moun sa ap ede. Pafwa se malkadi sa yo ki fè tchwe pitit gason ki zanmi w lan wi an Ayiti. Yo aranje yo, yo mete non moun ki pa menm se nan anyen. Aprè sa yo di l eskiz wi. Aprè sa oh bon ok bon li mouri li mouri nèt. Jodi an m vle ke nou konprann, an nou pale menm langaj avèk moun nou. Jodi a m kwè ke nou menm ki la nou di ke Guy Philippe kapab ban nou yon kout men anndan peyi a. E rantre Guy Philippe la se sa ki pèmèt tou entènasyonal la santi l nan cho. Paske entènasyonal la wè ke pèp la pa vle Guy Philippe, pa vle Ariel Henry. Se sa ki pèmèt ke entènasyonal la di wow, gade tout moun ke Guy Philippe reyini nan tèl zòn, nan tèl zòn epi pèp la di viv Guy Philippe, Guy Philippe, nou bezwen chanjman. Men w ap gade malpougra yo, malpouwont yo, sangwen, sanginè yo, w ap gade yo menm y ap di w Guy Philippe pa bon. Oh non non, Guy Philippe se yon bandi, Guy Philippe sesi, men tout sa Guy Philippe ap fè a se sa ki pèmèt tou entènasyonal la ap reyaji. Rele Ariel pou di papa, lè w rive, pa fini. Men, si n ap koute madigra sa yo, nou pa rantre lan tout pa madigra sa yo, jan m di nou, e petèt sa sou rezo an, mwen menm e yo menm, y ap rayi m. Ou konn sa k bon an? Ou konn sa k bon? Nèg sa yo, y ap rayi m, men yo pa ka rive la. E sa k bèl la wi. Y ap rayi m wi, y ap deteste m, men yo p ap janm kapab vin touche a sa. Paske yo pa gen pwa pou vin kanpe devan sa. Y ap rayi m. Wi, y ap rayi m. Men tou, e poutèt sa, nèg sa yo pa ka fè Busta John pè. E poutèt sa, m anfas tout. Jodi a, fòk Ayiti chanje. Fòk nou gen yon lòt Ayiti. Fòk jodi a la, lè a rive pou nou jwenn yon lòt Ayiti. E n ap kanpe anfas tout nèg ki vle kite peyi a nan sa ke li ye an, o pwofi de pòch pa yo. Gon pil malandren ki nan peyi Kanada pa janm travay, ki nan Etazini pa janm travay, ki tèl kote pa janm travay. Yo jis la sèlman. Yo gen papa, yo gen bòs, yo gen frè, yo gen sè yo. Fòk yo pa travay non. Yo pa pral leve pou y al travay pou ou non. Mikwo k nan fèy dan yo an pou kraze peyi a an pansan ke y ap ede w avèk peyi an, ou menm ou kwè lan ede an. Men lè yo al jwenn yon moun, moun nan pa ba yo kòb, moun nan pa vle chita ansanm avèk yo, la moun sa yo tou tchwe l lanmou. Yo tou di w moun sa se vagabon l ye. Yo tou di w moun sa se si, moun sa se sa, paske yo pa ba yo kòb. Mentnan mwen kwè ke medam mesye, avèk dosye Guy Philippe la, nou kapab, nou kapab konprann mentnan, konprann mentnan, bon enmi peyi an, nèg sa yo, èske y ap pale menm langaj pou nou, oubyen y ap pale langaj bòs yo? Èske yo vrèman vle ede peyi an, oubyen yo vle kite peyi a la? Mentnan Guy Philippe di, an nou sove peyi an. An nou mete men ansanm, an nou kanpe, an nou goumen pou nou retire nèg sa yo k ap kraze peyi an. Gade kote peyi a rive, medam, mesye. Yon nèg ki parèt, ki lanse yon langaj konsa. Tout moun, se pa ta an nou ale, an ale, an ale pou nou ta fè l, paske nou tout vle chanjman. Ou panse se kont li menm pou yo ta kanpe? Non! Yo gen papa, yo gen mèt, yo gen bòs. Yo gen bòs. Yo gen bòs. Se la ou menm w ap wè nèg ki di w y ap pwoteje w yo, se pete y ap pete je w, yo pa vle w sòti nan sa ke w ye an. Yo vle kenbe w jis nan ti bandi, nan ti bandi a sapat yo sèlman. Bandi a sapat, bandi a sapat. Men yo p ap kenbe w nan bandi, nan bandi anlè yo. Yo p ap janm pale de yo. Retire Guy Philippe mentnan k ap pale pou ou. Ok, retire Guy Philippe. Se Ariel k ap rete? Malandren yo. Se Ariel k ap rete? Sanginè yo. Retire Guy Philippe la medam mesye. Kiyès k ap rete? Menm nèg sa yo? Pandan ke se Guy Philippe k ap mete presyon sou nèg yo la anndan peyi an? Ou vle di m ou pa kapab mete w pou akòde pou w di mesye an nou batay avèk Guy Philippe. Kòm misye te gen dwa gen yon bagay, li gen yon pase, pa gen pwoblèm. Men mentnan li ap pale langaj pèp lan. An nou kanpe avèk li paske peyi a merite sa. Kot sa nèg yo pa ka wè la? Maskarad yo, yo kanpe la, y ap griyen kwòk dan yo lan figi nou. Men se nou, e nou menm tou k ap koute yo tou. Se nou menm ki fè yo parèt madigra enbesil ke yo ye jodi a lan figi nou. Se nou menm ki ba yo valè tou. Fòk nou kapab kanpe nou foure dwèt lan je yo tou, pou nou di bann enbesil, sa n ap di a l pa bon pou mwen. Nou ka di l tou avè yo. Pou nou di yo, ey, sa w ap di a l pa bon pou mwen. M pa dakò l, fèmen dan nou. Gen de bagay nou di ki bon, m aksepte l. Men mentnan sa n ap di a la, resezi nou, bann fatra. Men fòk nou fè sa tou. Se petèt sa nou di nou bezwen w nan batay la. Fòk nou korije malandren sa yo tou, ki sou rezo an, k ap vante, k ap kraze batay nou an. Nou bezwen nou rantre nan batay la, nan vrè batay la. Fòk nou pale avèk yo tou. Men lè w rete la, ou kite y ap kite y ap di madigra, y ap di yon pil tenten, pandan ke yo pa pale langaj ou an, yo pa janm di w lòt altènativ ki genyen ki kapab sove peyi an. Pandan ke lòt la di w an nou sove peyi an, yo menm yo di w sa pa bon, sa pa bon. Men mande yo, oke, sa pa bon, ou menm kisa w ou ka ban nou? Kisa w prè pou w ban nou ou menm? Fòk nou di sa yo tou. Fòk nou rive pou nou di yo l tou. Nou pa sipoze ap koute vanipye madigra maskarad sa yo, epi aprè sa, y ap di w sa pa bon, sa se bandi, sa se, oke, pa gen pwoblèm. M dakò avè w. Men ou menm ki lòt altènativ ke w pote pou nou? Paske sa l ap di yo, nou renmen yo. E se sa ke peyi a bezwen. Se sa ke nou bezwen. Paske fòk nou manyen korije fatra yo lè y ap pale tou. Se nou ki aksepte, se nou k ap konsome yo. Men fòk yo travay pou nou, fòk nou korije yo lè y ap pale. Se sa ke m mande nou. Prezantman la, avèk dosye Guy Philippe an Ayiti, avèk rantre Guy Philippe an Ayiti, entènasyonal la kòmanse wè bagay yo pa vin nan menm sak, ebyen mande vagabon sal Ariel Henry a, fò w ranje kò w pou w mare pye w. Men m voye prèv la ban nou sou Facebook la la. Pou l kite, pou l mare pye l. E se sou sa k ap travay la. Joslèm Privè gentan di babay wi li menm. Tande byen wi. Joslèm Privè li menm, li gentan di babay wi. Paske Joslèm Privè gentan wè sa k pral pase a. Joslèm Privè pa sòt enbesil la. Menm lè l enbesil, li pa twò, li pa sòt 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 vre. Nèg yo, nèg sou rezo yo ap fè rezistans. Men Joslèm Privè gentan di babay wi li. Li gentan di a, mwen menm m ap tase m wi mwen menm. Men ou menm jodi a la, E pa lan presyon sa pou w kanpe, se pa lan chanjman sa pou w kanpe. Mentnan ou pral kanpe avèk avadra sa yo y ap peye sou rezo a, k ap vin fè bouch yo fè pat tomat kòm pi gwo moun ki konn tout bagay lan mond lan, pandan ke y ap rantre nou lan twou. Ey! Reveye nou silvouplè. Al korije fatra yo. Lè yo ouvri bouch yo, si yo ouvri l byen, aksepte l. Men lè yo ouvri l mal tou, fòk nou fèmen yo. Fòk nou fèmen yo. Guys, mwen di nou mèsi. Mèsi tout sa yo k ap rive la prezantman, se gras a tout fòs ke n ap mete nan batay la, tout desizyon ke n ap pran pou nou fè batay sa tounen yon reyalite. Jodi an la, majistra, majistra ki dirèkteman bò Kafou an, li fèmen Kafou. Li fèmen Kafou pou yon bi byen detèmine. E nou menm nou di w, guys, rete la. Pa dekouraje, n ap travay pou ou. N ap travay pou ou. Moun ki gen konsyans, ki vle chanjman yo, ap travay pou nou. Men n ap mande nou tou korije nèg k ap pale mal yo. Korije nèg ki p ap pale menm langaj avèk nou yo. Se sa m mande nou. Silvouplè. Pa koute yo jis pou koute. Men koute yo, rantre dwèt nou nan zye yo tou. Lè yo ap fè fot. Prezantman nou di Guy Philippe go! Viv Guy Philippe, ann ale avèk Guy Philippe. Nou menm tou tout nan entènasyonal la yo ekskli nou two lontan ann Ayiti. Guy Philippe avèk batay dyaspora di n ap entegre nou anndan solisyon peyi nou. An nou mete men avèk li pou nou di nèg sa yo se racheta se tèmine. Tout moun rekonèt li. Nou mande pèp ayisyen an an nou kolabore ansanm. Viv Guy Philippe. Guy Philippe pou yon solisyon ayisyèn. La dyaspora di ale Guy Philippe. Ayiti di ale Guy Philippe. La jenès di ale Guy Philippe. Menm timoun k anndan vant ki poko menm fèt yo di ale Guy Philippe. Enben nou menm n avèk Guy Philippe. Lè nèg yo ap pale mal, korije yo silteplè. One love guys, nou lan batay pou nou.